Actrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, abòne si w nouvo sou chanèl la, kòmante, like, pataje videyo nou yo. Se toujou yon plezi pou kenbe ou enfòme. Frèday, beatmaker, producer, lejand rap kreyòl ki pwodui 2 pi gwo albòm rap kreyòl selon anpil moun ki se Goumen pou sa w kwè, Barikad Crew, Swiv Nou, Magic Click. Anpil atis, fanatik te vrèman tris apre yo te fin anonse nouvèl lanmò Frè Dayp. Nan yon ti pale ak Sajès Nèt Ale, Vladimir ki se ti frè Frè Dayp demanti nouvèl lanmò sa a. Li di Frè Dayp malad grav, li pa mouri, li Sendomeng nan tretman. Ann al tande ansanm avè m. Bonswa tout moun kap swiv Sagesse de FBI in this game. Jodi a la nou gen yon frè Frè Dayp ki ansanm avè nou. Ke aprè pòs m te fin fè a, ke yo te voye ban mwen, ke mwen menm ou konnen ke the FBI in this game, m chèche enfòmasyon an tou, m chèche konnen, e m te vin gen frè Frè Dayp lan ki wè pòs lan fèt e li rele m an ijans pou l esplike nou e kisa k pase e èske se vre Frè Dayp kite e nou menm fanatik rap kreyòl ki konnen kisa Frè Dayp reprezante e nan biznis nan HMI lan. E jodi a la nou gen yon frè Frè Dayp ki rele nou, nou ta renmen fè yon ti pale avè nou sou kesyon sa. Frè m kòman w ye? Kòman w ka idantifye nou e kiyès ou ye, kisa w reprezante pou Frè Dayp? E monchè sajès nou anfòm frè m. Mwen se ti frè Frè Dayp e non pa m se Vladimir. Jan m te di w talè a e tout moun konnen m sou non Jimmy e pi presizeman. Monchè se jan w wè moun yo ap gaye nouvèl la, m pa konn kiyès ki dèyè bagay sa a. Fred malad se vre e m kwè dènyèman tou sou ta yo te gen yon space kote Fred te la, Fantom, Barvensky t ap pale ou konnen ke misye te travèse an Repiblik Dominikèn kòmsi pou tretman li paske li gen yon pwoblèm kidney failure. But men afè nouvèl ke misye mouri a m pa konn poukisa moun nan ap fè sa, pa gen bagay konsa paske misye Santo Domingo l ap pran tretman, talè a m fenk pale a misye la, malgre nou pa pale anpil men misye di m frè m lè m kòrèk n ap pale. Manman a misye depi prèske manman m te manman a misye depi fevriye manman te rantre dènyèman isi pou l te vin wè doktè pa l li annik fè 10 jou li retounen nou te kite moun a misye pa gen bagay konsa ditou e m wè bagay la gaye tout kote telefòn m ap kraze m di ban m pase dirèk pa ou menm kòmsi pou stope sa ou konprann pa gen bagay konsa frè m. Ok mwen byen kontan mwen byen kontan le fèt ke ou pase pa mwen menm pou bay enfòmasyon paske mwen menm ou konnen ke m reprezante mouvman an e n ap frape rèd san kanpe e mwen menm m pa vle bay des enfòmasyon tou ki fos e fos enfòmasyon se youn nan bagay ke ki detwi anpil moun si ke l anvi e nou di Bondye mèsi bokou pou sa paske e frè Dayp kite nou l ap kite nou de trè to paske pou sa misye akonpli nan biznis ayisyen an e nou menm. Nou kanpe dèyè tout moun kap bay fos enfòmasyon, ke nou pa asepte jan de enfòmasyon sa yo, paske li pa bon pou moun nan, li pa bon pou famiy lan, ke li pap janm fè nou plèzi tou. Frè m, si w te gen yon dènye mesaj wap kite pou moun ki te fè pòs sa e pou moun ki tap kòmanse pale de frè Dayp, ke frè Dayp kite nou, kisa w tap di de sa? Monchè, e sèl sa m ka di, petèt moun nan li menm li gen dwa fè l tou san l pa rann li kont sa l fè a. Ou konprann? San l pa rann li kont sa l fè a paske wè m ap pale avèk ou la m ap jwenn yon pakèt mesaj la tout moun ap rele m nan tout kwen peyi a voye screenshot ban mwen bagay but mesaj la an nou di moun yo pito pito yo priye pou misye paske misye bezwen sa li bezwen sipò moral e dayè nou konn kisa misye reprezante jan w sot di l lan e se pa nou k ap di l e misye fè sa pou l te fè vre ou konprann pito misye pa mouri okontrè misye ap fè efò l ap fight jan l di m talè a la n ap fight. Ou di ou se frè frè Dayp, ti frè frè Dayp ou gran frè frè Dayp? Ti frè misye, ti frè misye. Ti frè frè Dayp. Ok, daprè ti frè frè Dayp, Orival, right? Non, yeah, Jimmy, Jimmy. Jimmy, daprè ti frè frè Dayp ke frè Dayp pa mouri, e frè Dayp an vi, se priye pou n priye pou frè Dayp ka ale mye, pou gran sa ka toujou la, pou sa l te akonpli, pou l ka wè l, ke pou love pou n ka ba li avan ke l deplase, paske se aprè lamò ke yo toujou bay moun love. E mèsi frè m le fèt ke w te kontakte Sagesse de FBI in this game, se te yon plèzi e salye frè Dayp, salye fanmi an pou mwen e manmi an osi avèk tout madanm frè Dayp. Ou pap manke epi mèsi tou paske ou pran sa a kè, ou konprann menm anpil m pa wè kisa m fè tout moun ap di fon jan fon jan epi ou wè se ou menm ki vini monchè mèsi anpil e nou konnen travay wap fè a nou wèl ou konprann donk nou menm tou nap gen poun pale plis ou konprann ou gen nimewo a m gen paw lan tou nap pale apre kòmsi off mic nou ka pale ou konprann. Ok respè frèm ke Bondye beni w. Ou menm tou sajès man take care man alright. Kolonèl Fritz Sendomeng pou le moman, li te live sou Instagram pou li moutre kòman atis pull up. Ann al gade videyo sa a ansanm avè m. Top the top. Sèl atis nou menm nou chita sou biwo a Zara tande fek Yo, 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 what's poppin', dog? Yo, I told you, motherfucker. Tande m pa ka bay Elida Boss, Top Son, sa gang nan pwojè Shopping k ap fèt, tout kleng yo la, Zara, you know, man. Zara. Dixie Surfer. You know that shy. You know. Lè m deyò men kijan m dòmi, m pa menm renmen l non. M pa di m ap fè djòlè. Men ni, men grap bagay yo ye. Sandal bagay malèt, ti bagay, men ni, ti bagay, timoun. E konsa m ye nan deyò la ye. You know what I mean? E konsa ye lè m deyò. Game too real k ap fèt dog. Ti Jezi, ti Jezi, gang shit, gang shit, gang shit. My nigga, my nigga. Men sa l pou n trip. CZF all day, nigga. Bon m al moutre n pisin nan. CZF all day, men. N ap fè medam yo nan pisin nan epi nou pral jwe baskèt. Alèz, n ap fè yo la nan pisin nan, men nou pisin nan. Men ti teren baskèt nou. Pa fè pwogram anba la tou. Alèz, n ap fè l, wi, frè. Wi, men ni, nou ka fè l la tou. N ap fè yon ti fouba la. Alèz. E sa k rap state la chè. Wi. Yo, chèf Kriswa men televizyon, nou pa menm renmen l non. Ou konprann? Hola shit, dog. Ti Jezi, on the street. Gang, gang. Gang, gang. E n ap montre nou yon bagay, yon bagay. Men pou kisa tout rapè pa ka fè sa? Met tèt nou ansanm. Nou pral di Kolo fou, nou pral gen milyon wi. Wi. Men non, papa. Nou pa menm renmen l non, Ti Jezi. Kolo, tèt nèg yo dwat yo p ap fè kòb. Ki bò? Tèt dwat pa fè kòb, papa. Moun fou k fè kòb. Kòman yo di jeran an espanyòl? Geranto. Geranto! Ra, ra. Clio Win, youn nan rapè ki gen yon bèl plim. M renmen vibe li, flow li. Li anonse premye albòm li ki se Lifestyle la Crazy k ap sòti 4 jwen sa. Fanatik rap kreyòl, fanatik mizik an jeneral, prepare n pou n sipòte Clio Win. Kite m mennen w Dubai, mennen w Italy. Met stamp sou paspò, m bouke mennen w Miami. Si lajan fè bonè w, m vle w still ravi. Spend fòtin mwen nan ou tankou m te Steve Harvey. We go. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa se pataje videyo sa, like li, kòmante l epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.